n pran sa. Se sa k fè nou pa vle okenn boujwa. Pèsonn pa t konn si yè n ta pral fè lapè. Se nou pale antre nou, gen plizyè apèl ki fèt, m pale a Gabriel pandan plizyè fwa, nou fè apèl, Mathias, Bendji, Gabriel, nou tout sou liy nan, nou dyaloge, epi nou deside, oke, lapè ap demare. Se sa k fè va atè yo kòmanse kraze, tout va n ap gade k gen anlè yo, tout pral kraze, Gabriel pral kraze va l yo, Mathias ap kraze va, Bendji ap kraze va, kout bal p ap tire nan Site Solèy ankò. Moun nan Site Solèy p ap mouri avèk zam yo te ba nou. Okontrè, si gen yon goumen k ap fèt, nou gen pou n vire bouch zam yo sou moun ki te konn fè nou mal yo. Kounya, espas komisarya a, kisa n ap fè avèk espas la? E se pa e ti pa ti pa pou nou pran tout desizyon yo. Jodi an, e moun nan Site Solèy bezwen komisarya. E pa sèl Site Solèy, se tout katye popilè yo ki bezwen komisarya. Men fòk gen nòm, fòk gen prensip. Nou pa bezwen kote polisye ki pral vin fè represyon sou moun nan Site Solèy. Nou pa bezwen polisye k ap vin fè represyon sou moun nan katye popilè yo. Nou ap chita, n ap dyaloge a Leta. E sa k fè se dyalòg ki ka fè tout bagay. Se antant ki ka fè tout bagay. Lè n fin dyaloge a Leta, lè n fin pale a Leta, epi tout komisarya nan tout katye popilè yo an jeneral ap gen pou yo relouvri. Kounye a je pèp antre nan Viv Ansanm? E pa gen kesyon de je pèp, pa gen kesyon de je nèf. Nou te gentan fini a bagay sa. Jodi a gen Viv Ansanm. Jodi a mwen ap pale la nan non Viv Ansanm. Sof ke m presize pou nou, Gabriel li menm, li pa fè pati de Viv Ansanm. Men malgre l pa lan Viv Ansanm, ou p ap janm wè on nèg nan Viv Ansanm leve goumen a Gabriel. E poutèt sa, Jeff fè pati de Viv Ansanm. Jeff a Gabriel se 2 frè yo ye. Si gon pwoblèm Gabriel ap rele Jeff, Jeff ap rele m, n ap rele Mathias, n ap dyaloge. Nou menm nan katye popilè yo, jodi a pi gwo zam n ap itilize pou katye popilè yo e dyalòg. Apati jodi a la tout aktivite yo ap reprann, nou di nan Boston, ka leve le kou travèse. E se sa k fè n chwazi fè lapè, paske nou voye boul la bay Leta. Se yon match foutbòl li ye. Yo te pran pretèks se paske gen bal k ap tire nan Site Solèy, fò mache a relouvri la. Fòk lekòl nasyonal Site Solèy yo relouvri. Tout sa Site Solèy te konn genyen kòm fonksyònman fò yo retounen. Tout sa moun nan Site Solèy bezwen pou yo viv e ke fòk Leta pote l ba nou nan geto. Daprè sa w se paske se pou eleksyon yo ka pral fèt la? E nou menm nou pa nan kesyon eleksyon nan moman la. Nou pa pale de eleksyon. Nou gen yon peyi ki fin kraze, nou ap fè yon jan. Gen 2 gwoup moun ki kraze peyi an. Se mafya ekonomik yo ak mafya politik yo ki mennen peyi a kote l ye la. Sou do kiyès yo lage tout chay yo? Sou do nèg ki gen zam. E m byen kontan w poze m kesyon sa, m ap tou pwofite lanse mesaj sa bay tout nèg ki nan Viv Ansanm. Pa gen peyi k devlope avèk kidnaping. Jodi a to kidnaping nan retounen ankò. N ap mande tout nèg yo fon kanpe sou kidnaping nan. Paske mafya ekonomik yo kraze peyi an. Mafya politik yo kraze peyi an. Paske yo fin moutre nèg nan katye popilè kòman pou yo fè kidnaping, paske yo fin moutre nèg nan katye popilè kòman pou yo kraze brize, jodi a y ap mande pou se nèg ki nan katye popilè pou yo touye. E poutèt sa n ap di nèg yo, silvouplè, pa gen peyi k ap ka devlope avèk kidnaping nan, fon kanpe sou kidnaping nan, e ke yon fason pou lemond antye ka wè ke se pa nou menm ki gen zam lan ki pwoblèm nan. Mèsi anpil, m swete ke Site Solèy ouvè pou nou, n ap vizite, n ap gad nan ki kondisyon moun yo ap viv. Al gade kòman moun nan Bouklin ap viv, fè lemond antye wè sa, pou n wè ke se pa nou k pwoblèm nan. Mèsi anpil. Jimmy Cherizier, yon dènye kesyon.